Ok guys, an nou swiv avè m. N ap wè nèg sa, granmoun la, ale l frape fès dam lan, ok. Menm kote a la l di Emmanuel. Epi l montre dam lan kote l t ap fè lanmou ansanm avèk vwazen an. Men dam sa, li marye ansanm avèk yon gran frè l. Ou wè? Se videyo sa li t ap fè a. Ok? Pandan dam lan ap fè lanmou ansanm avèk yon lòt vwazen, sou kote a misye pran videyo a l montre l. Ou wè li ba l tap la, kounye a dam lan ta pral ba l yon kout chodyè, dam lan oblije pa ka ba li l. Li di, si w pa ban m pa m, m ap di frè m lan sa. Men misye anraje tou wi. Li di, si w pa ban m pa m, m ap di frè m lan sa. Ok, li di, m ap rele frè m lan kounye a pou m di l sa, pou m di l ke ou kouche avèk vwazen an, e m ap di l sa kounye a, m jire sou vi m. Frè a pa di, li di, sa k genyen, sa k genyen? Menm kote a frè a ralanti. Ok, ti frè a antre l nan po l, madanm lan met chodyè a la. Menm kote a l di, pa gen anyen non, e pa anyen k genyen. Kounye a menm kote a ti frè a deplase. Li di, cheri, sa k genyen? M tande misye ap sèmante, sa k genyen? Li di, cheri, m di w pa gen anyen. Ou pa konn misye kòman l ye? Li toujou ap plenyen pou manje lakay la. Se konsa l ye. Li di mari a e pou manje frè a ap pale anpil. Wè, li ale l bo mari a. Li lolo li bo l. Li di sèlman ou di m e pou manje, ou di m pa gen anyen. Epi nèg la vire l ale. Bon, gade, gade vizaj mari a, wè.